Menm chak fanmim ki kap koute nou nan moman sa sou chanèl YouTube la avan nou pataje sa nou vle pataje avèw la nou vle diw pou kapab abòne avèk chanèl YouTube la pou kapab kontinye jwenn plis plis konsèy apwopo de aktivite de Dye. Sa m vle diw maten an nan moman sa e antanke kretyèn Sou chemen an, l ap difisil. W ap toujou jwenn moman difisil yo. Men nou menm sèvitè w ki vini la, antanke pastè Dave, nou vin di w, tout sa k ap fèt yo, tout sa k ap fèt yo, ou dwe pran pasyans. Sa w wè k ap vini yo, se yon tan yo ye, fò yo pase. Fò yo pase. Si yo pa pase, etap ou bezwen rive a, ou p ap ka rive. Mwen vle fè w konprann sa. Sa w bezwen reyalize a, ou p ap ka reyalize paske Se yon etap li ye fò l rive. Pa egzanp, yon fi ki ansent, pandan l ansent li fè 3 jou l ap, li fè 3 jou l ap tranche, li poko janm ka fè pitit la. Men fòk etap la pase, kèlkeswa jan l ye a fò timoun nan sòti. Kèlkeswa bon, bon akouchman, move akouchman, akouchman fò l pase kanmenm. Ou konprann? Ou menm ki kretyen, aksepte tout sa k ap vini yo. Ou tande zanmi m yo? Zanmi m chanèl YouTube mwen yo tande sa. Ou menm ki kretyen a aksepte tout sa k ap rive yo. Alò n ap wè sa fè lontan nou pa tande pastè Dave, se paske li te gen yon pwoblèm avèk chanèl la. Men chanèl la nou vin arive ranje chanèl la, nou vin gen yon lòt nouvo chanèl. Men eseye tande nou. Soufrans yo, fòk yo vini. Pwoblèm yo, fòk yo vini. Difikilte yo, fòk yo vini. Maladi yo, fòk yo vini. Tout sa yo, fòk yo vini. Men si w aksepte fikse objektif ou devan, Ou gen pou jwenn delivrans nan soufrans yo, nan pwoblèm yo. Y ap rive kanmenm. Ou menm ki pastè, ki frè, ki sè, ki evanjelis, ki salmis, ki menm yon doktè tanbeng k ap ansenye, mwen vle di w sa, maten an, mwen vle esplike w sa m ap esplike w la, Sa w ap andire a, li p ap dire lontan. Mwen konnen anpil nan nou menm nou vin legliz nou byen bèl, nou byen fre, men anndan kè nou, nou gen yon maleng, nou gen yon bagay, nou gen yon bagay k ap n ap andire k ap fè nou mal. Men m konnen kanmenm, depi w gen lafwa, w gen pasyans, ou toujou rete lakay Bondye frè m. Ou tande ou toujou rete lakay Bondye sè m, w ap jwenn delivrans kanmenm. Alò mwen te vle fè w konprann sa, anvan m te pale w avè w de chanèl YouTube la ki te bloke a, mwen retounen ankò yo pou m fè w konprann ke lavi kretyen an li pa fasil. Lavi kretyen an se yon lit. Fò nou aksepte lite pou nou kapab rive nan etap nou vle rive a. Lavi kretyen an se sa l ye. Bondye beni w. Se te sèvitè w Pastè Dave. Gras Bondye avè w. M espere w ap toujou abòne menm jan w te konn abòne oparavan sou chanèl YouTube la. E n ap kontinye vini avèk de konsèy pou ou. Gras Bondye avè w, se te sèvitè w, Pastè Dave. Kenbe la wi frè m! Pa dekouraje non, lavi kretyen an li pa fasil. Bondye beni w, kenbe fèm. Gras Bondye avè w.